Kòman nou ye, kòman nou ye, Lavwa Zansèt lakay nou ankò jodi a pou yon lòt videyo. Jodi a la nou vini pou nou moutre nou kijan ou kapab fè yon videyo pou filme ekran telefòn ou yo, pou fè tout bagay anndan telefòn ou an parèt. Si ke ou bezwen fè yon videyo pou filme anndan telefòn ou an, san pèdi tan, san manke anyen, byen fasil, byen fasil ou kapab fè sa. Kisa w ap fè? Ou pral fè, ou pral chache yon aplikasyon sou Play Store. Ou prale la sou Play Store. Lè ou ouvri sou Play Store, w ap make RECORDE. Wè, rekòde. Kounya, w ap download li. Lè l vin la, li ba w yon pakèt. Wè, li ba w yon pakèt la, ou kapab chwazi sa ou bezwen pran. Men genyen ki senp, genyen ki konplè. Genyen ou tou ka fè, kapab tou fè videyo ladan. Genyen se sèl screenshot li fè, genyen se sèl videyo. Kounya ki sa k fasil? Mwen menm m ap pran youn. M ap pran youn pou m enstale. M pran youn, men se pa sa m gen sou telefòn mwen non. M gen yon X rekòde sou telefòn mwen an. La l ap mache. La n ap mache, n ap pran ti tan, n ap gade pou nou wè. Wè tout sa yo, se yo menm. Tout sa yo nèt, se yo menm la. Byen fasil, byen fasil, ou kapab fè yon videyo kote ou ka filme ekran telefòn ou an, ou ka pale avèk yon moun, ou filme ekran telefòn ou an, ou ka fè nenpòt bagay sou li, ou filme ekran telefòn ou an, ou menm ki ta bezwen fè yon videyo, filmasyon ekran telefòn pou mete sou YouTube, pou voye ba yon zanmi w, ou kapab fè l byen fasil, byen fasil. L ap mache, l ap pran ti tan. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl Lavwa Zansèt la, n ap mande w abòne avèk chanèl Lavwa Zansèt la, pou n kapab jwenn tout notifikasyon nou pral lage. Nou antre nan kay la, nou antre nan kay la avèk yon bon, bon, bon aplikasyon, mesye. Kote la nou pral ouvri aplikasyon nou, mesye, li fin download, li make ouvri, ou klike dwèt ou sou ouvri, baw. Kounya wè l ap fè yon ti dwèt, li di w ok, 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 men ok a la, m klike sou li, baw. Li pati, li pati, li pati, li di m otorize, ou otorize la, baw. Epi kisa w fè? Ou fè back. Ou fè back. La, li vini, li di w otorize. Li di w otorize ankò. Li di w swivan. Swivan ankò. Tout bagay demare. Wè, li make demare. La, li make gratis de 3 jou. Demare, tout bagay li konplè la. M ap fè back pou m al chwazi. Bon, m ouvè l m wè. Bon, li vini tou konplè. Bon, sa sèlman la, kisa w pral fè la? Gen 2K VIP, gen 1080p. Pi fasil, w ap fè l sou 1080p a. La pou pi fasil, pou kapab genyen yon bèl videyo byen, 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 byen fasil. Ok, kounya lè w fin fè videyo a sou li, kisa w ap fè? W ap gen dwa pou swa ke w kite l sou telefòn nan, ou sinon ke ou voye l ale. Kijan w pral voye l ale? W ap fè dwèt ou konsa sou li, epi w ap rale l desann. Wè, w ap met dwèt ou sou li konsa, epi w ap rale l desann. Wè, epi w ap rale l desann. La, se siprime, m fèmen l. Si m vle fèmen l, la m fèmen l. Si m pa vle fèmen l, si m pa vle fèmen l, mwen kite l. Kote w ap gade pou wè, wè men kamera a la. Kamera pou fè foto, kamera pou filme a la. Si w vle fè foto a, ou klike dwèt ou sou kamera foto a epi foto a fèt. La, lè w fin fè foto a sou kamera a, kounya ou menm si w bezwen fè vizaj ou parèt nan ekran telefòn nan pandan ke w ap fè videyo a, w ap gen pou gen 2 rekòde sou telefòn ou an. Youn ap filme anndan telefòn nan, w ap fè youn filme vizaj ou. Ok? Kounya lè w fin fè videyo a, ou genyen ou pral kole sa w t ap fè vizaj ou a sou sa w t ap filme anndan telefòn nan. Ou tande? Anndan telefòn nan ou kapab fè tout bagay. Se di ke kounya lè w klike sou pren kamera a, li vin ba ou plizyè opsyon. Lè l ba ou plizyè opsyon an, ou menm sa w gen w ap fè, w ap klike dwèt ou sou ti malèt la pou w kapab pran opsyon ou bezwen an. Pou kapab pran opsyon ou bezwen an. Si ke se kamera, pran kamera pou fè screenshot. Si w bezwen fè vizaj ou parèt sou ekran telefòn nan pandan ke w ap fè filmasyon an, w ap bay esplikasyon an, ou kapab jwenn posiblite pou fè l. Se chwazi w ap chwazi sa w bezwen. Ou menm ki te abòne deja avèk chanèl la, m ap di w mèsi. Yon gwo kout chapo pou ou. Ou menm ki poko abòne tou, m ap di w mèsi, yon gwo kout chapo pou ou, byenveni avèk chanèl la. Pataje li, like, kòmantè pou n kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage yo. Dakò zanmi m, m te kontan m te avè nou, sa fè m plezi. N ap kwaze nan lòt videyo sou menm chanèl la. Dakò, babay.